Sa w fè nan lavi, se li w wè. Ebyen, kounya la, Gougoulou ap kalkile, l ap panse. Li panse ke se fè moun mal senpleman, dyab la li menm, dyab la pa t ap vire sou li. Ebyen, men kounya la, dyab la vire sou misye, li di si l pa ba l vyann, se li menm k ap pase. Nan ka sa la, ke nou konnen, Gougoulou li menm, li pa ka pran moun levanjil yo. Kounya, kote l pral jwenn dyab pou l bay la, kote l pral jwenn vyann pou li bay dyab la manje, paske nou wè nan dòmi, pandan pastè a ap fè yon rèv, li wè se Lovely li ta fè sakrifis epitou Bondye ba l laviktwa. E an menm tan nou wè pastè a leve nan rèv la, li ap panse konsa madanm ni parèt, l ap di pastè sa ka pase, l ap esplike l kòman li wè Gougoulou t ap fè sakrifis ansanm avèk Lovely, men Bondye gentan ba l laviktwa. Ebyen se la nou wè yo pa rete chita, yo pa rete dòmi pou yo te kapab ale kote vwazin nan ki se Lovely. Ebyen la se jan m di an, tout sa w fè se li w wè nan lavi sa. Mwen salye nou k ap gade videyo sa, nou vin pale de pèsekisyon. Pèsekisyon se yon feyton ki difize sou chanèl KLM Production an. Ebyen nan feyton sa, nou kapab jwenn anpil bèl leson pandan ke nou wè kote manman Tracy li menm l ap panse ke li wè misye pa ka renmen ansanm avèk pitit li, l ap di se kidnapè, men pa bliye misye se li menm li pa t chwazi fè pitit la mal, se ke se fanmi an ki t ap pouse l, nou wè l pa t janm chwazi pou l fè Tracy mal, ebyen jounen jodi a Bondye te gen yon plan pou li. Ebyen la nou wè yo nan kay vwazin nan, y ap ede l, yo vin ede l nan lapriyè, pandan ke nou ap gade jan ke yo di ti silab, n ap gade misye, men li pòk, li bat kò li twòp, ebyen depi l te fin pran kòb la nan men pastè a, li te di pastè ke se lè sa l ap jwenn avèk pastè, e nou wè pastè tou te deklare, pwononse nan lajan li bay misye a depi lè sa, men li pòk, ebyen kounya la, misye bare, li mele, kounya si ke dyab la li menm pa ka geri l, nou wè misye li menm, li deja pase mal. E la ke nou ap gade nan jan chache, jan twouve, ebyen ti silab, kounya li deja mele. Anben, kounya la nou wè dyab la li menm, li bezwen vyann pou manje, li bezwen pou l bwè san, se sa k fè ou menm k ap sèvi dyab, ou deja mele. Dyab p ap regle anyen serye pou ou, se sa k fè pandan ke li jwenn w ap sèvi l la, se konsa, lè l rive yon lè, se nan kò w li prale, lè w fin ba li vyann, l ap rive yon moman l ap di li pa vle vyann sa yo, se ou menm li vle, se sa k fè pandan ke nou ap gade, kounya la, se dèyè lòt moun yo ke li ye vire tounen, y ap di papa, papa, ebyen men kounya papa pral manje pitit. Kounya nou wè kote pastè a ansanm ak madanm ni vin fè priyè sa pou Lovely, e nou konnen yo gentan sele Lovely la, dyab la p ap ka fè anyen. Kounya nou panse Gougoulou te mèt fè sa pou l fè, li deja pèdi batay. Nou wè l poze l nan yon kwen, ebyen pa bliye, depi w annafè avèk dyab, gon pwovèb ki di, annafè pa dòmi di. Ebyen ke nou wè pandan misye ap fè yon ti dòmi konsa, dyab la vini ak yon boutèy, li frape l nan tòl la, misye vole l woule kò l atè. E la, ke mezanmi, pou m ap sèvi yon bagay pou m pè nan eta parèy konsa, se sa k fè pou fè yo santi leson sa a ke nou wè aktè aktris yo ap pase la pou fè santi dyab pa ba w anyen serye, dyab li menm li pa ka ba w lavi, angisa se li menm k ap detwi lavi w. Pran leson antanke ou menm, sèvi Bondye se li ki pi bon, sèvi Bondye se li menm ki gen plis sekirite, epi tou, lè w ap sèvi Bondye, li p ap mande w towo bèf, li p ap mande w pil lajan, ni ba l moun, senpleman, lè l fè yon bagay pou ou, l di pou w di l mèsi, se sa ki fè, pou fè louwanj Bondye. Ebyen, jounen jodi a, nou wè Lovely li menm, li sele, e se sa ki rele pastè avèk madanm li. Lè w vin priye avèk yon moun, se pa priye a senpleman li nesesite, moun nan gen dwa gen yon lòt pwoblèm, ou dwe toujou mache avèk yon bagay nan men w, ou fin bay pou espirityèl la, men pa bliye kò fizik la, materyèl la bezwen. li nesesite tou. Bon, la ke nou wè ke dyab la li menm, li leve nan kò Gougoulou, ebyen Gougoulou li menm, l ap di tann dat sa mezanmi, gade kòman mesye yo ka kouri, pye mesye yo bon kote Gougoulou leve l vole la pou l lage kò l anba la monchè, sa a nou wè pijon oubyen yon èg li pi konn vole pase l. La ke nou pral gade, m ap wè si misye li menm li pa deside kite dyab la pou l al konvèti, jan nou wè dyab la kòmanse, jan n gentan di a la, èske Gougoulou li menm li p ap pase, paske nou wè tout moun yo gentan fin konvèti, li p ap kapab arive fè yo anyen. Bay opinyon pa w anba espas kòmantè a, antanke ou menm ki se fanatik, ki toujou ap swiv feyton sa, feyton pèsekisyon, ebyen la nou pral wè pèsekisyon an, li ka tounen dèyè mechan ankò. Ann rete senpleman, rete nan lapriyè, konsa w ap gen viktwa sou dyab la. Ebyen, si w poko abòne.